Insane, man. This is insane. Flav, my boy, man, my friend, what's going on, my little brother? What's going on, man? Yes, yes. Bon, Bobby, avan m kòmanse, mesye, m ap salye nou menm e tout super branche show sa, e se on gwo show li ye. E mwen, m se on nèg ki toujou koute emisyon sa tou, men chak vandredi, so, se on plezi pou m finalman nan kay lan avèk fanmi nou, kondisip nou, bon zanmi n depi lontan, man. So, nou nan kay lan, nou pral pale, nou pral pale de tout, de rien, tout bagay nèt, man. Tout bagay nèt, tout ti mis, le monde entier branche la, so nou pral pale de tout bagay nèt aswè. Tout bagay nèt. Monchè, man, se on plezi pou n gen w nan studio a jodi a, man. Se vrèman quelque chose que nou, bon, nou t ap tann pou n te fè l premye semèn nan ane a, men bon, te gen des inconvénients ke nou pa t ka fè l. Wi, wi, definitivman. E vwala kwa. But nou pral mande w tou, bon, piske w t an Ayiti nan fen dane a, how was that, man? How was the tour in Haiti? E fò m di w, se te yon bagay ekstraòdinè li te ye, paske anpil moun te pè desann Ayiti paske tansyon bagay eleksyon, tout bagay nèt, egzakteman. So majorite di a, yo di, you know what, e nou pa al pran chans sa an Ayiti, men gen nèg ki te fè yon lòt kout plim, yo jete yon lòt kote, New York, e Kanada, bagay sa yo. Men nou menm, lè n te aprann ke p ap gen eleksyon, nou te di, you know what, man, nou gen 5 an n ap desann Ayiti. E piblik lan toujou sipòte Gabèl. E nenpòt sa n fè, yo toujou kanpe ansanm avèk nou, nou toujou fè de bèl toune, e ki se toune pou vakans dete oubyen pou nou fè pou Christmas lan, toujou bèl, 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 bèl toune. Nou di, you know what, man, si p ap gen eleksyon, man, peyi a e pou nou li ye, se lakay nou li ye, lakay se lakay, fò n tounen lakay. M p ap ba w manti, nou desann Ayiti, nou fè yon ti mini toune paske li pa t twò long, se te 7 prestasyon nou te fè. E nou te jwe de Pòtoprens, Gonayiv, Okap, e Jakmèl, e nan Sid, tout fèt yo sold out, man, bagay ekstraòdinè, moun yo kontan, moun yo di, e sa fè yo plezi paske yo wè gon djaz ki kanpe ansanm avèk yo. E se pa tout djaz kòmsi ki te desann, moun yo te apresye sa anpil, man. So, e trè fatigan paske piblik lan te mande anpil. Sa m ka konprann la. Egzakteman, men m p ap ba w manti, se te yon bagay ekstraòdinè, man. Ok. Èske pa t gen derapaj ki te fè nou yon jan pè ou non kwa? Non, pa ditou, pa ditou, gras a Dye. Epi n desann Ayiti tou, nou toujou gen sekirite avèk nou. Men se jis pou pwoteksyon. E men m panse se nan peyi n ye. Avantaj nou genyen tou, men pèp ayisyen an tèlman fè nou konfyans e yo renmen nou tou nan sans pa yo. E m panse y ap toujou eseye pwoteje nou tanke pou yo fè nou bagay ki mal. E so, m panse pa t gen pwoblèm ditou, ditou menm. So, akèy piblik la, se te yon bagay nòmal? Men li toujou chalere, men fò m di w, men se yon bagay ki toujou ekstraòdinè. Tout kote n pase an Ayiti toujou crazy, men. Gon seri de videyo la, se kòmsi, men, moun yo jis, kòmsi se toujou menm love lan. Depi premye fwa n desann Ayiti nan Mizik an Foli, e pou tounen n fè chak ane, se toujou menm reyaksyon, menm vibe la, paske chak ane Gabèl ap pwodui, n lage bagay deyò. So, moun yo toujou fyè paske yo di, you know what, djaz sa, nèg yo toujou ap fè anpil videyo, lage albòm sou albòm, yo wè n ap travay pou yo, so, e moun yo renmen sa anpil, man. Monchè, aswè a, nou gen anpil, anpil, anpil kesyon pou ou nan djakout nou an. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m pare. Paske m wè w ap byen pale jiske la, men w ap byen pale. Èske ou vle di m konsa ke piblik lan te byen resevwa w an Ayiti? Wi, wi, wi. Èske ou kab konpare sa, donk, brèvman, de fwa, ou kab konpare sa avèk fason ke yo te akeyi w Chili? E fò m di w, bon, Chili an, se te yon lòt bagay li nèt, se de bagay, m p ap di de bagay diferan, men se yon lòt bagay m te ka di w, e ki te o top, nan sans, paske imajine w, men, se pou la premyè fwa, bon, m kwè dezyèm fwa yon djaz al jwe lòt bò an vrèman. E men nou pral pale sou sa talè, ou pa bezwen bay tout detay yo, n ap vin sou sa. Bon, pa gen pwoblèm ditou. Men m panse akèy Chili an se yon bagay, men depi nan èpòt, kòmsi w wè moun yo ap gade w, moun yo, gen moun k ap kriye, gen moun ki jis, yo tèlman kontan pou yo, k ap kriye, k ap di kèt, ou kwè se nèg yo vre, bagay sa yo, men. So, kòm nou gen pou nou pale sou sa, men. Nou pral pale sou sa. Brèf, bèl bagay. Alò, nou pral kòmanse depi o debi. E, like, right now, tankou, how do you feel as an artist? How do you feel right now? Monchè, fò m di w, man, I feel good. I feel good. You feel good? Yeah, yeah, I feel good. Paske being in this business for 6 years now, ane sa fè m 6 an nan biznis lan, man. E m panse so far so good, man. Can't complain. N ap travay, n ap travay. So do you remember where, like, it all started? Oh yeah, definitivman, man, definitivman. E fò m di w depi nan high school tou, e fò m di w, Bobby and I, nou te fin nan menm high school. But misye te devan, m te dèyè. M te devan, paske m gen moun pase m ka pa pa w. Pa kwè sa. Non, fò m di w, man, brèf, se yon bagay ki kòmanse depi nan high school, men se pa t mizik konpa l te ye, nou te nan yon gwoup ki rele High Style, e pou moun ki konnen, moun k ap tande la, m panse anpil zanmi, fanmi ap branche la, yo konn istwa sa trè byen. Brèf, e nou te kòmanse nan high school, nou te konn fè ti mizik a capella, e n ap fè ti mizik, se nou 5 lan, e jiska prezan nou 5 lan bon zanmi, n ap kouri sou 14, 15 an bon zanmi, se Nikes Charité, e Nick, e nou gen Amos Michel, e Gary, epi nou gen Mike ki Kanada mentnan.